Medam yo tande m. Rejè fè pati lavi a, sitou lè moun pa rekonèt valè sa yo rejte a. Si ou te janm santi yo rejte w, sonje sa. Sa pa toujou vle di ou gen yon bagay ki pa bon lakay ou. Pafwa, se paske lòt moun pa ka wè trezò Bondye mete anndan w. Antanke doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi, epi konseye sante mantal ki gen lisans, mwen wè kijan rejè kapab tounen yon revelasyon. Lè ou redekouvri valè ou nan Bondye, ou reyalize ou se yon moun Bondye chwazi, li renmen epi lavi ou an sekirite nan men li. L'école de l'épouse e kaye degzèsis la ekri pou ede fanm yo grandi, geri, redekouvri tèt yo. E lè ou fè sa, w ap reyalize ke lavi ou konplè nan men Bondye. Ou chwazi, Bondye renmen w e l p ap janmen abandone w. Tande, li liv ou. Pratike nan kaye egzèsis la. Ale sou Amazon kounyela a, achte liv ou yo. Liv sa yo disponib an anglè tou. Pase yon bon jounen, avèk gras Bondye, à la prochaine.